E kòm tou, a yo pa fè moun nan lasosyete. Sa misye di la? M pa konprann. Yo pa fè moun wont nan lasosyete. Pou m byen di w, a e pa vre m al lakay ou a, w ap netwaye yon pwason mami ou met dlo cho. Tande konbyen l frekan. An se sa w ap mache fè? Mache al lakay moun, veye sa moun ap fè pou vin fè tripotay nan lari a? Hey, sa k fè m mal nèt la mesye, lè m voye je m nan dlo a, m wè poze w esi, m wè polaj. Oh oh, e medam ou bèl pou n fè manje pase m? Si w ap kwit pwason an ou pa mete dlo cho. Ou tande kaka? Pwason ap santi di nan men w wi. Bon w ap vin pale la, li te gou nan dyòl ou, jan li te gou nan dyòl ou sa w vin pale m mal la. Ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w, manman. Ee, yo di konsa, si aksyon fè sitiyasyon. Enhen, lamizè fè cheni manje tabak, se poutèt sa m te manje pwason an. M pa mande mal pou ou non, konnen se mache w ap mache dèyè manje kay moun, y ap pete fyèl ou. Y ap pale moun mal, y ap pete fyèl ou non. Pa moso, anndan vant mwen blende. Ban m di w pawòl, ban m di w pawòl, ban m di w bagay. Enhen. M pa gen pwoblèm avèk dlo, m pa gen pwoblèm a pwason an, a ou mete dlo cho pou netwaye l la non. Men, salad la ban m pwoblèm. Ou pa ka fè yon salad e ou fri bètrav la.